avyon pa ka vole nan peyi d'Haïti, peyi ki benefise en premier se Republik Dominikèn. Mm -hmm. E, Marcus, yon avyon pren katouche ka nan pote pres. Nou tout konsyon geye yon aéroport internasyonal nan gran nan peyi ya. Pou ki sa se pa okap yo menemoun yo? Mm -hmm. Eske se telman yore me yo pa vle haïsi yo vitim, ki fe yon... déposé en République dominicaine. Et voilà, les arrivés en République dominicaine, c'est Moun qui gagne Visa, l'autre pays qui ki capable de quitter territoire. yo y un réseau qui gagne plusieurs policiers, Dominique Heureusement, c'est Dominique qui encore qui sorti là. Des policiers, la policiers, qui en connivance, qui vend des bandits, qui nous a mangé. Bon, ce n'est pas la première fois, non, parce que, nous je tout dernier, mais on a été en colonel, je crois. Effectivement. Dominicain, ok? Donc, dans ce semaine-là, le ministre intérieur a expliqué ça, donc, conseil de policiers, et ceci, vend d'âmes, trafic qu'a fait, là, il pas non, c'est gros bagaille, c'est gros âme. qui essaie de vendre, vous soulevez, C'est bandit en Haïti. Mm -hmm. On est avancé. Donc... Lè ke Haiti instable, pwemye peyi ki benefisye li rele la Republik Dominikèn. Wazen ya? Avyon pa ka vole nan peyi d'Haiti, peyi ki benefisye an pwemye se Republik Dominikèn. Mm -hmm. E, Marcus, yon avyon pren katouche nan pote pres. Nou tout konsyon gen yon aéroport internasyonal nan gran nan peyi ya. Pour qui ça, ce n'est pas au cap, mm -hmm. Est-ce que c'est tellement, ils ont aimé, n'ont pas victimes, qui fait déposer en République dominicaine, et voilà, ils arrivés en République dominicaine, c'est les qui gagnent visa, l'autre pays qui capable de quitter le territoire. Ou bien les gens qui gagnent passeport, l'autre pays qui a quitté le territoire. Sak bel la, sak bel la, se, se avek spontane ite bay e la fet la. Rapide, rapide, avyon getan dirije lve la Republik Dominikene, e nou tout nou konen, pou ge sou de tout de kontrol, fok ou an kontak avek yo, fo fok yo bo akse, chke pat gen avokte an le deja, kite sou pis la deja, tout sa yo, me, spontane ite ase, rapide, rapide, abina del getan sotsi not pou ldi, konferans e, de presa bay. Konwen, se a teoris, Donc, le monde entier est à nous considérer tout bandit, c'est des terroristes, parce que avion, etc. Qu on a rapide, rapide, l'autre pays, on commence à c'est le temps, fermer l'aéroport, etc., Pas avoir un volant à Haïti. Pour nous, si on a fait, kou, si on si a fait complot, on a fait un garanti, on a fait un difficile pour faire sans voisin, parce que voisins, on a parce que peu on a fait un peu Les voisins, on a un peu de Les voisins, on a un peu de Ok? Donc ça veut dire, situation qui vient là, il n'y a pas de café sans complicité de la République dominicaine. Mm -hmm. Et nous devons faire ça. Nous devons accepter ça également. Tout dernièrement, dans le fond, vous avez un paysan qui a fait échange avec Dominicain. Dans le ZAM. Vous voyez, c'est l'État dominicain qui au courant. L'État dominicain est un service de renseignement, t'es chargé, oui, Foucault. Sa le di, wè ba aktivite sa yo, aktivite ilegal sa yo ka fet la la, si se se pat voulou, si se pat planifiye eh, eh, de, bon kote yon se yon de peyi sou le plan internasyonal avèk la Republik Dominikèn, si se pat planifiye kom si, si ba yon sa pat planifiye an tro yo, yon tap demant le leja yon tap demant le rezoa deja, men li fet du biyen pou yo yo jwen an pil la dani li ede yo, porske estabilite Haitiaren, yo menm yo tre stable lòk sa vin fèk yo ça a une activité lucrative pour eux, et puis pas aucune raison pour eux de Et ceci, c'est son planification. L'investiture Abinadel, là, la cause, et, et, Foucault. Mm -hmm. Le roi d'Espagne débarque débarqué. C'est parce que le monde est débarqué là, en République dominicaine. L'investiture. Pourquoi ouais, il a fait lobby, il a fait éloge la République dominicaine. Et Abinadel, il se sent fier parce qu'il sentit vraiment le bon pays. Mais je ne dire encore, si au cas sa eul, je dis, ah non, d'accord, c'est parce que Blanc décide d'écraser nous au profit de eux. Et là, je reviens à une question. Question, ça m'a posé là. Son ami, qui était... Son ami, on a parlé avec ma dansion maintenant. Il t'a dit ça. Mm -hmm. Et on pensait et ça fait signe d'être plus interaction. Il faut que Bertoté, là, c'est quoi, c'est Bertoté? Il faut que Bertoté, là. C'est ce que je <laughs> A sa kase. Si. E men, bayo ba che genet, beto. Oui, beto nan okay. bouboud. Bayo che ba genet. Si lè te konsa, gè lè se ti la blokè, nan bouboud. E men, zan lè di la men. Beto bavle feme m javem? Bo. Beto bavle feme m javem. Ba ba Bakan ouan em, bakon sityasyon la kayo. Fota esplikem. Mba eme lò di sa baso kon sityasyon, deja ou kon gomoze. Ou, oh, en waka di m konen. Soto <laughs> wapotra vem. A, ah, ou konen. Okon bagay yo. Mm -hmm. Ya, genye, mwen tapal avek konz anmi kwa dasyo men nan. Kote, mwen se tap di, li wè sak dwe fèt la la, li palot bagay ke remèt peyè bay Ameriken. An si yon, yon, yon sot dakor, mbakone jen api mm -hmm. ya, e wè bou nidze Ameriken dezormè, li remèt ou peyè. Mwen pap bon mati, lè sa vit nan zon emoyan, li mal sonen foko. Men apre mal pou wè kiltou mal, mal reflechi. Est-ce que sa oblige mal soni nan zoe mwen vwe? Est-ce que sa oblige mal soni nan zoe mwen pendant sou etan? Men, yo gen pe ya nanme yo deja, an pa bay tet nou ment si. Yo gen nanme yo deja. Koun ya la, e est-ce que nou pata pluto bayol de manye ofisiel? La an kom di son kesyon ki pose, ke vit, e ou menm tou foko ou, prèl, ou, prèl bay, ou bay apospo par rapport ak sa. Remettre remet l'Amérique en pays, il y a des possibilité pour qu'elle développe, même si elle fait pour Porto Rico, même si elle fait pour la République dominicaine. Il y a de gens qui dit, non, nous ne sommes pas un pays qui, après 220 ans d'indépendance, et puis nous avons un pays qui a l'autre nation. Maintenant, bonne logique, est-ce que le Paname est déjà là, de manière voilée Mais, l'autre question m'a posé, Zdras. Eske yo vle l ofisyele dou? Yo pavle l? Eske yo vle l ofisyele? Yo pavle l? Eske yo vle l ofisyele? Yo pavle l? Mè sè la yo kounen lante ka al testè pou nou wè sa bagay la e. Mòske yo pavle l ofisyele, men nan men yo ofisyez. Efektivman. Mè sè lante ka, eske mbate ka vir yo pavle l? Mè kli ansè ma voice dras, gomba gay ki kenbe. Sa ka arrive boue mèm mèm poko wèl, ou mèm mou poko wèl. Si, Yon ka vini pou yon djou kon sa, mpavle intel kom prezident, se sa pou mette pou mwen. Mm -hmm. E pi moun ki fe eleksyon an, li dakol. Mm -hmm. Si sa mèm yo mèm kap finanse la polis, an mèm tan kap komunike ansam avèk le gang pou kesnou yeah. sekirite. Si sa mèm yo mèm ki chita ki di, mèsyè, fon mwote se pète, mè sa pou nou fè, mè sa pou nou fè, e sa fèt nan. E sa fè di jan ke yo mande la. Exact. Yo pa vle l'oficiel. Yo ka toujou la deye. Yo pa vle l'oficiel. E goun rezon ki fè ke yo pa kapre l'oficielman. Mm -hmm. Haiti indépendant depi plis pase desan l'ané. Nou kles ou sa. Yeah. Gen divers peyi sou la te ki konen l'istwa Haiti. Biye ke jiska prezant, si a isyen nan peyi da iti, pa konen vre histwal. Se ti moso manti, ti moso verite, yo kase met nan men ou es dras. Mm -hmm. E, moso verite, moso manti, a ki sa legal, manti. Manti la bon. E pa fouti meton nan bon chimen. E jounen chan diyo, vin go sistem edukasyon, sa api mal pase po patat devan koshon. Telman sa pa bon. Et nous venons de revenir nos cafés le jour et le lendemain, 3000 écoles fermées dans le département de l'Ouest seulement. situation compliquée. Mais ça rentre dans le plan de destruction de l'Ouattou, il faut quoi Effectivement. La, si Mais est-ce que ça va se mettre ensemble avec vous Si le jodia et moi-même, moi-même, ou même moi-même, je suis capable, là suis capable ensemble avec divers autres citoyens haïtiens de parler pour Haïti. ka batay pou Haiti, se ke, se vrel ka pa anpil, me gonti ka lespoa toujou. Mm -hmm. Nou kles ou sa. Me, nan sa ke ou so dim talè ya, zan mi yon djou pou ki sa nou pa jos leve l bayi. Leve l bayi. Me, gont kèsyon ma pose, jounen joudi ya. Blan ka toujou responsab, men nou pa ka leve 100% responsabilite ala ge sou dole. Nan sa kap pase nan peyi da iti, m pa kamete le 50-50. Me o mwe, m kapap di, blan a 20%, les haitien yo a 80%. Pou ki sa m di? Kalken so a peyi sou la te, m pa konen pou kontinant Afrik la. Paske defwa ge de situasyon ke nap konen, Gopaket peyi nan kontinansi la, ez dras se mem bagay yo we kap repete. Mm -hmm. Kom etan done, nou sot si nan ling sa, zan set nou yon, kap ap di, nou we se preske mem mentalite ya, e nou geyen mem moun ki sou tet nou. Mm -hmm. Nou gey mem relasyon yo, la Frans, le Kanada, les Etats-Unis, l'Angleterre, etc. Le man gade sa kap pase nan peyi da iti, Bon profep kreol ki di, se tanti ki montre ki kote pou koshil. Es dras pitit gasom, lan nou peyi, ebi kounya la, twa neg, nou yo site nan volè, mm -hmm. yo estitisyon serye, ta kou IELCC, mete rapode yo. Yel se se fin mette rapor a deyo, wap gade ki komporteman. Mesye yo genye vis-a-vis vi ansama vek rapor si la. Yo la yo ap gade nou. Mm -hmm. Eske gen lot peyi ki pral respekte ou? Eske lot peyi akapab chita pou l'pense bien pou ou? An nou pa menm rete la. An ale nan kesyon ambasade. Mm-hmm. Jounè jwa dzi an an Washington, wap gade gonseri de moun ki responsab, yo chanje nasyonalite yo sou nou kareman. Pendan ke yo ap travay, pou peyi da iti. Epi yo chanje nasyonalite, yo geta Ameriken deja. Eske lot nasyon wap ral gen respet pou ou? Ou pa bay moun pa ou yo servis? Wap touche la jan? Ou pa bay yo servis? E pou ge tan chanje nasyonalite. Tout sa ou se de zot kap fet. Depi lem fet, map grandi, gonseri de moun toujou tan de yo ap plenye, e yo toujou di nou se blan ki responsab. Men es dras. Nou pati moun piti, ou se gran moun ou ge lakayou. Sa ka rive, ou ge madam ou ge pitit, Ou rive nan situasyon difisil ou pa kapab. Ou mande yon zami yon servis. Uh -huh. Me, mande ou mande zami yon servis la, sa pa vle di pou tou vire do ou chèchon koto kouche wap domi e pou livre madame wak piti tou bay moun sa. Yes si so. moun sa rive deme maten, lan sent madame li viole piti tou, ou li responsab baske lese gran moun li kon sa l fe a son zak malonet li viole ti si moun, li kouche madame lanset. Men premier responsable a se ki yes. Se uh, ou men ki bay akse a. Mm -hmm. Se ou men ki bay akse a. Sou pat ouver van tou bay blan rentre, blan pa ka rentre kon sa. E souvan se move mes nou ki meten nan ka fousa. Sou do se sa gon kesyon, e nou pral pose padan ki nan presevo a Markus, Jounen jò di agò kèsyon, fòs onizyen kap pale, apre divers eksperyans ke nou fè, ansèm avèk Nasyons Uni nan peyi d'Haïti. Anpèl sitwayen Haïtien di, bon, jan situasyon an e la, la polis pa kapab, nou goun la, la me apoko ka fin kebe kol net, kolon vetebral li apoko fin doat, Nous avons une force la là, jusqu'à présent, c'est vrai, à l'échelle internationale, ils ont dit, ils ont tout eu, ils sécurité 70% ou débloqué, ils contrôler territoire, les territoires, etc. Mais dans le pays d'Haïti, c'est l'autre réalité. Comment on a question force étrangère encore dans le pays d'Haïti Juste avant de répondre, on nous salue Marcus, <laughs> rentré. Bonjour Marcus, comment va la vie Bonjou Estras, bonjou Fouko. Mde souboze di Fouko avan, kel impolites, hein? Mdè souboze salye la avan, men goun lout pawol ki di, e de best kwa de lest. E sa ve di, e da kabab toujou, e pe bon salitasyon an derdi. E defan ni. Donk, se sa, mdè konta la ansama vek nou, E Ansem avèk tout falo wèz yo, nou, nou pati la pou an bel emisyon. Mwen te komanse ap tende depi nan wout. Mwen wè nou komanse fè an traduksyon la pou nou pose de kèsyon, pou nou reflechi sou de problem mwen pase ki fondamental nan sosyete ya. E se jan, an pil moun remèman de sa nan live lan, nou alè nan sous problem yo, e sous problem yo, se yon dan sosyete a yoye, se yon rapò Aisyen ak Aisyen, se yon rapò Aisyen ak Pouvoi, se yon rapò Aisyen ak, ak Boutea, C'est dans le rapport ici avec l'État, c'est dans le rapport ici avec l'étranger qu'il y est en réalité. Donc, même pas si là, pour moi, non seulement on mais là, c'est pas une réflexion qui a faite. Intéressant. On avance, S.D.S. OK. Et question, c'est force étrangère. Tout hier, on a dit ça. Je dis, quel que soit Timon, il n'y a pas même besoin de 8 ans ou que la gomme qu'on ou bien font-ils ta ensemble avec lui mandel ça va passé dans le pays là, Il a saisir ou niveau analyse la produit ba ou de ça a va passer là, là. Passe là. parler de force étrangère les rythme monde dans 12 15 ans l'a en mesure d'où pour l'expliquer ou à clair mais comment ça y est pour dire que non pas pas aucun résultat ça eu capable faire. et d'ailleurs même à travers le monde surtout force onusienne Il a pas pour tes résultat bon nous même qui big grand nous peut-être si nous connaissons un pays qui te fait appel avec ONU, qui te arrive à jouer une solution, même pour une fois, dis-moi là. Dis là. Même pour une fois, non, ça n'a pas de fait. Pour que un pays lui fait appel avec force onusienne pour un problème là, qu'il que l'ONU arrive résoudre le problème, non, ça n'a pas de fait. Nous faisons des expériences ensemble avec eux, Nous tous nous est. Ok?

force onusienne, comment on ni c'est même chantage des qu'a fait Alors, nous de dans de l'autre pays et dans de ça se sentir, pays. Mais nous ne pas poser la question, pourquoi ça ne va pas jouer une force onusienne dans c'est de pays C'est dans petit pays seulement Nous est. poser question Nous, c'est dans pays Noël Et petit pays nous c'est pays qui pas responsabilité yo, Mais c'est parce que c'est gros pays qui qui ensemble, sur ils ont parti du principe que force onusée n'a pas un outil pour faire un petit pays marcher à droite à gauche. Et ça fait, désolé, je suis toujours été là pour me dire que je vais pas qu'à dédouaner blanc. Fe, la, la. Oui, nous coupables. Parce que je ne veux pas faire considération à Foucault. Si nous ne pouvons pas ouvrir le bail, nous ne pouvons pas rentrer. Mais des fois, tout, même deux jours pour qui ça ne va pas retirer le coin net pas voir les puis tout ça. Quittez-nous même, Haïtiens. Mem si yon ap touye lot bon, ok. Mem si yon ap touye lot, bo ki te yon touye lot. La pou mwen wap agi responsabilite ou vre. Men la m konen, se ou menm ki di koni, ou koni tak pa se, e ou menm ki chef la ou, wal pre nan, nan zo e volte ou di volte menm baga la, se ou menm ki chef la ou. M konen se ou menm menm ki di l kounyan la, le baye la pete bitou kounyan mwenm gwenl di ket menm baga yon pou e la den. Ou mwenm gwenl baye responsabilite avek moun ki tendo yo, koni ki tende ou ki, ki di ou ke se li menm ki chef la, volte ki tendo ou ki di se li menm ki chef la Ou yo ta di ket men, si blan dim sa e vil di lot la sa, lem gade mwen mwen akouto tire ket men fok mwen wè, edmim nan se blan liye. Efektivman. E te responsabilite avre. Men kounya la, bouch ki pale nan zorey ki, ki di pa ou la, ou pa kade dwanil tou. Li ge par de responsabilite yes. Dok, onusien, la dan. Yes. Donk, pos o nou zyen, pa ganye la prezout pou nou, e nou di la souvan na yispa sa, e sa kfe mdil vin beton redondans. Uh -huh. Ok? Men, foko, mwakus, ki tem avan se sa ha, padan la, gou danger k ap vin la m well. pa si nouèl sak pase m espere m pa sèl moun ki wèl c'est un bon malheur si m c'est seul moun nuit e pou m konnen nou li nan gros livre m <laughs> na pou sa tout sa m ap di an la nou pa nou pa danger ki annonce la avec ces pété ça parle avèm parle avèm son résolution pou remet garé koni dehors nou pa fait tèt nou idée élection fin fait nan pays ala si élection et puis tout résultat pa sorti janèk yo swete la pou résolution yo di pa tel moun ki pou tel moun pito Mw rèble m dosye sa, sa te pase sou preval. Ok, ok. Sa te pase okay. sou preval. Sou rezolution, ki pre, ki di bo, si yo pa vle tel bagay. Kou nyala. E sa api gage playe. Vwala. E sel la wè. E sel la m ap di neg yo, m ap di moun kap suv, ka fe politik, analis politik yo tou. Fok nou oryante moun yo byen pou nou montre moun yo baye la. Jodi an la grap pil moun kap bat bravo. Woy, sepe te a fok a nou go kou l fe. Ok. Mwen kou nyala lèl pral pral eleksyon an tou. Eleksyon fet li, deside vò, eleksyon nan kampal la tou. Avèk, mèm rezolusyon sa fò pa pleyen. Mèm rezolusyon lèl pran jodi an la pou l'vire baga la jèl li la nan, nan, nan avantaj li ya. Sepe te a lèl pral rezolusyon prene pot de desisyon nan peyi ya. Se denje sa ki gè la ke pètèk nou pa wè. Koun yal ou la, ou koun sa ou la genan menou la, mwen rapil analis politik, malouzman kap, kap repete bagay sa, ou, e, bo mabdi bay la avek, mwen mwoyo utilize la, dezolè fanatik yo, bon nou, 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 nou abitwa moun sa yo. Yo di, garikoni se pou koko, yo voye lale. Yo baoul de manye sakastik, pou yo fò ri avek bagay la, pou pa wè denje ya. Malouzman, ge pil moun ki repete sa. Ge pil nega mikro kap kope kap djouwi, a, mi se pou fò mwen yo voye lale. pour ne pas avoir danger qui paraît, qui planait là, que vous preniez se CPT tout puissant aujourd'hui là, qui a décidé avec une simple résolution de tout le bagaille. Vous pou parlez pas ça Bon, tout... Marcus, nous placer mon papa parce que nous sentons souffrir longtemps sur ligne Allez, nous nous nou, nou, nou garçons. Dossier force étranger, CPT qui so a décidé, ça so ouais, ça ouais, petit garçon, Mbata dono, volume wakil abese. E, sorry, e, tendez dras kap devlope, jen ap devlope ya, se pa jen moun soufrans. Mbata mpou mtende, lè mpense ke analize yo yo vreman fè sens, e, men sa pa empèche ke mwen pose yon ti kèsyon son aspek kèl gade. Mm -hmm. E, pou sepè te atare te konsal pou an rezolusyon, lè di l'pavlè entel apre lè ksyon fin fèt, Fok sepete sa ta an sepete ki indibanda. Eske si blan pa dako boske nou tout dako ke, ke lese politisyen, sektor privé, se gang yo, yo tout ap travay swa pou blan, swa avèk blan. Ki donk mwen wè mal ke youn ou lot ap aji semblan pa bay avali. Semblan, semblan pa dako. Mwen mèm Se yon nan rezon ki fèk m pa rete kwa ke nè yo ka rete yo pou yon rezolusyon. Nè yo ka vle fèl. Men eske nè yo ka fèl pou konti. Eske nè yo ka deside ke yo pral pou rezolusyon entel pase, e ba vre. D'ayor, nou tout sonje sou prival. E tout resamman, selon temwanyaj de Joseph Lambert, di djou ke nan yon denye leksyon ki te fète pou te mette judi selestin prezident, blan di l banan sa. E blan, utilize tout mwayan, tout fos ke li genyen, pou eleksyon pa pase. Donc, dire, ou pa kajou yo ken jwet. La an Haiti, san blan. Sa se yon aspe. Gon, dezem aspe mte vle gade tou. Eske CPTA kaji kom un sel om? Kom si, OK, CPTA c'est tout le monde dans CPTA d'accord. Et comme si tout à coup, nous, nous avons pris de monde qui présenter CPTA comme si, OK, CPTA a parlé d'une seule voix. Bah, Même nous, nous sommes là pour monter un cabinet. On peut le différents secteurs qui gagnent dans CPTA. Chaque monde, dans le ministère régalien. Parce que ce sont des ministères qui sont forts. Et tout le monde a goûté pour le ministère intérieur. Parce que le ministère intérieur, depuis quelques temps, c'est le ministère qui permet de réaliser l'élection plus bien. Parce que ça qui passe, le ministère intérieur est attaché avec la collectivité territoriale. Et depuis pour une collectivité territoriale, il n'y a pas d'élection parce qu'il y a un magistrat, y a un AZEC. Il y a pas d'élection. Il, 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 il y a une base d'élection. Par conséquent, depuis quelques temps, ce ministère des que qui ont besoin pour gérer l'élection bon groupe commun pour lui mais tout CPTA pou li. Se vre, ne capturent n'accepterait pour lui c'est vrai nous on est d'accord et c'est ça toujours fait oui le ne pas d'accord avec le congrès nous d'accord pour nous mettre le lion d'accord pour qu'il garey connais un en finance et Michel Souka explique ça une rencontre à Ici 40 ans c'est leur groupe ennemi commun c'est Abinader Abinader a parlé ici mal tout le monde qui en face face Abinader tout le monde oublié si c'est des galavas si c'est des piastreca c'est si des du Valéryis tout a ici campé Le se te Donald Trump ki te diyon bagay sou Haiti e nou sonje, li di Haiti se tou deyer, tout moun fache. Le sa pa gen Lavalas, pa gen PHTK, pa gen Duvalieris, pa gen Jovenelis, tout Haiti se fache. Men losk il se agi de chita ansam, pou nou develope de strategi, d'aksyon, pou nou atene objektif kome, nou pa kapab. Se pi gro defi genyen pou politisyen Haitien. Pi gwo defik gen pou politisyen isen. Dok, a isen? Don, prezente sepete a kwa metan on, e on struktu ki kap pale d'un sel vwa, mwen ba wel. Don, jodi a sa ki important selon mwen mwen tou, an plus dwe analise sa yo, se gen de politisyen nan klas politik lan, de moun kap dirije, de moun tou ki nan oposisyon, se gen de moun ki endependant, ki kap pale a blan, ki kap di blan babral la, Ki ka di blan m ka devlope kooperasyon ke m vle? Ki ka di blan m bezwen l'armè? Mè ki partenè a ke m ap chwazi pou formè, pou logistik, pou ekipman, pou materyèl pou l'armè ya? Mè ki partenè a ke m bezwen ki pou formè la polis nan? M bagen problem ke ou formè l'tou nan? M baka ba gen selman ou mèm? E sou gripe yon lè? Formasyon baka kampè? Dok formè gen plizyon alternatif? Jou di asè, jan de dirijans a okèn douè formè nan peyiak, ke nou e ankouraje nan peyi ya, paske se sa yo pou mwen menm ki ka ba bon alternatif. De dirijan ki independant, ki ka di blan, atensyon, bagen problem avan ou, ou ze zanmim. Mem gen wagon lot zanmi, ki pa zanmi ou. Jodi am gen da gonzan mikrele, la, zeyan, la, mpaka, mpaka la Salvador, ou si. Paske m vou e jem kaj vwazenyan, la ou si prezen kaj vwazenyan. Ki sa k fe mwen menm anta kaj isyen, mi pa ka prezen la kaj mwen. Batay sa fom menen. Ki sa k fe, jodi a Salvador pa ka ou partener de chowa, alor ke li sot vivon kriz ki semble asama viv jodi ya. Ki sak fe ke mbaka pi proche brezil, mbaka pi proche an peyi tankou ekwate, ki fe nol nan kesyon batay kont gang. Ki sak fe mbaka proche tel lot peyi panen ke mbi avou. Jodi ya, se sa, nou bezwen, se profil sa nou bezwen kom dirijan, de moun ki independen, de moun ki otonom, de moun ki gen gason ak fòm sou yo, ki kapap di blan nou? Ki kapap di blan mpap pral la? Mbage yon problem nou kwa akopany? Mbage yon problem ke mbap di lavò? Mbage yon problem kwa mbap m'achete materyel nan moun? Dawe fòn si s'pon mandi. Fòn yon kouraj pou n'fè kwa bantre nan peyi ya pou l'Etat yon kop pou l'achete materyel, pou l'armè, pou la polis. Fòn si s'pon nan mandi. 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 Fòn si s'p An al mayen sistem nan, se saboun mayen, elik sistem nan pou mwen. Se elik sistem nan pou mwen, se nek ki la yo, rapor ki yo, dev, yo devlope avèk Ameriken, avèk Kanadi, avèk Fransè, son rapor mandyan, son rapor soufrisken, son rapor, kom si mdadjou, e sousou, sou. son rapor, lage tout vot mwen ba ou. Alor ke jodi, an ou rejwen de moun ki independant, de moun ki ka di blan non, mpa bral la, Non, bagen problem non ki ou bon moun fos, porske m bezon fos la nan mouman. Porske se de jan ou ka rezout problem nan. Se mm -hmm. pose l de manya konjonkturel nan mouman sa la, ganga pan fay tout kote, ou bezon solisyon rapide. Men pan nou apan mouman sa, jen solisyon rapide la, fok gado solisyon long. Dok strukturelman ki sou bral fe. Kou na kom m bral formen la be, kom m bral formen la, poli, la polis, ki pote nan m bral chwazi, par exemple la Kolombi, di fe non nan kesyon formasyon militer. Équateur l'équateur fait non dans la question de so formation militaire. Femme qui a bien fait, femme qui a pris chaud, femme qui Le Paraguay, des pays en Amérique du Sud, qui ont même à un certain moment dans l'histoire, t'es gagné un cartel de drogue, dis le t'es gagné des gangs qui tapent au problème, ils ont vaincu. Donc, une bon formule qui existe. Femme qui a coûté le monde, vous apprendre une formule ça. On a formé des gens. Femme qui a coûté, femme qui a dit que Vladimir Poutine, même si militaire, même pas à la coopération mais comme e, si en termes de soldats, donc a et la vie non mission, mais au moins faut que accès marché des matériels russes des matériels chinois parce que s'il fait là il voisin faut qu'on faire la caï parce que et pas comme si il pas faire que côté du tout dans le Caraïbe là si là voisin le fait faut qu'on faire ouverture pour chinois faut ouverture pour la Russie faut ouverture pour l'autre pays qui pas forcément bons amis américains même si pas grand affaire bons amis c'est intérêt si les situation unis ont un rapport avec la Chine colle serré tout temps il y a parlé pour que ça été même il pas rien si, en malgré en la guerre en Ukraine, mm -hmm. les États-Unis ont parlé avec tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ils ont parlé avec Vladimir Poutine. Mais pour qui ça ne même pas qu'à parler avec Pour qui ça ne pas pas qu'à parler avec le leader Qui bon, bon, Modèle oui. dirigeant là yo, Le modèle de dirigeant qui est là, vous dites que le monté là, c'est grâce à l'Amérique qui fait là. Comment vous ne le pas en face Non, nous ne parlons pas en face. Parce que politique, c'est stratégie. c'est la stratégie

il a posé une question, il dit, mais pour qui ça, Haïti n'a pas qu'à déplacer, aller vers l'autre pays, aller chercher le matériel que le besoin. Donc, les États-Unis mettent en bas par un problème, mais pour qui ça n'a pas qu'à aller l'autre pays Il a dit, mais non, pays libre, Haïti libre, Haïti c'est le vrai. C'est ce qu'on là. C'est ça là. Le, Ariel Brandé, vous, ensemble avec, oui, oh, ta majeure là, yo ok, qui ça n'a besoin on liste en soumettre rapide yo étant checker mais tout ça y a besoin yo checker Israël pour tout munition ça tout matériel tout ça a besoin et puis là yo voilé ba Israël sel dit oui m'ai tout ça m'ai tout ça maintenant chaque ganta aller tout bagaille go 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 dernier idée qui passer dans tête yo qui dit qu'est-ce faut demander département d'état oui est-ce que parce que bon liste pays qui pas éligible au le est-ce que Haïti pas dans liste pays ça yo là yo demander euh Pentagon ou bien

Se sa m de zouman kis. Kom si komon yon pral kampe. Sou sa so diya li normal oui. Men koun ya koman yon dirijan ke se avè ou fè. Moun ek te kou. Li kiti, e, e, es diya sou mè mè mwen. Uh -huh. Li difisil. Se politik se interè. De bou sou terè se interè kap pale li difisil. Men moun fò moun reman pil. Ou wop ak avè avèl. Li eksemman difisil pou kite. Men wè fò kite l. Uh -huh. Donk. Se mèm jan tou nan politik. On fait combien de temps en bas l'obédience américaine Plus de 100 ans. Plus de siècles de coopération. Soit 10 ans de coopération. Plus de siècles de coopération. Mm -hmm. Et moi-même, je regarde dans l'histoire, nous avons fait un petit cadrage rapide. Et en 1915, nous avons entré, nous avons pris un prétexte Thérésia Simons et Vilbouin Guillaume Sam assassiné. Et, et Vilbouin Guillaume Sam dans lui-même équipe défends l'intérêt américain à l'époque. Et en passant que Guillaume Sam, c'est... Papa pa, Thérésia Simon Sam le président c'était même bagay là c'était amis américains li amis américains et li mette avec américains pour assassiner une série d'opposants politiques à l'époque coup, et l'assassiner Orezam, aurait qui était moun qui était plus proche et mon allemand qui t'a fait gros business en Haïti qui t'a fait gros intérêt parce qu'à l'époque c'était une bataille contre l'Allemagne de tout côté et monsieur pour faire américain plaisir n'a pas de prisonnier politique soi-disant mais c'est des gens qui Et ete surtout kolè avèk l'Allemagne an l'ipok, ki te gampi l'interè an Haïti. Mise mm -hmm. touye opozan, pepla touye il. Pepla rachil. Amerike, joun an pretex entran nan peya depi lò, Amerike meton okupasyon sou peya. Yow refè l'ame, yow refè klasman ayen, yow refè struktu l'Etat, yow fèn fonksyole al Amerike. Depi Amerike yow, fin Monteya ki sa ou fè, yow di ket, si nek nou apaka dirije, Nou pral instore sa orele le mulatrisme an la tèt de l'État. Donk, son nèk pa mulat, pòske nan tèt pa, ou se mulat ki ka dirije, nèk donk pa ka dirije, yo remen fòm tòp, yo tòp emosyonel, yo, yo pa pou vin travay, se konsa ote wel al epok, se ton ba etre rasist. Yo fè 3 deseni, sa dè a dir 30 an depi ke yap mette mulat dirijen. E pa pli ta kè yèm ap diskute avèk, ki yon on, on bon sa bi mwen, ki genèlman pale sou politik, N tap pale de Paul Antoine Bien-Aimé ki vin Ministre Intérieur Kounia. An basan Paul Antoine Bien-Aimé se depi le peyage Ministre Intérieur depi komanseman 19e sièk. Se neg ki plus fwo arete kom Ministre Intérieur fè 5 an e kelke mwa. E gren neg ki te fè 5 an avan, se te an ansyen diplomat Ministre Intérieur. A l'epok ki te le velitebo, se te an mulat ke lteyi. A l'epok se mulat Sousten Yovenson, eh, se non, li lesko. ki te gen doa pou gen pouvoi nan peyi sa. Men tout moun sa wakis an tap fe al ipok, yo tap defon interè Ameriken. Men pwè nan tap defon interè Ameriken, te gen moun, tankou Ouzal Vobobo, tankou, e Charles May Peral, tankou, de lider Kako, de lider Pika, ki te kon fè rezistans avèk sa. Men gen moun tou ki vini, ki di Ameriken pa gen problem. Fòk okupasyon fini, nap toujou zanmi. Men se kon sa okupasyon fini? Se kon sa okupasyon fini? Li pat fasil. Pas yo tegan gwen teri Ameriken, Citibank, ASCO, onseye de industri Ameriken ki ven installe. Lot ki ven installe. Ameriken te pre preteks yo pak PIA pou kon se tabase, men apre, e mkabab di, 19 an d'okupasyon. Men se an pil kouraj pou di Ameriken ou fon chou l'akor poske la nou bezon PIA Nous avons besoin de pays parce que nous avons besoin de diriger un grand monde. Ce qu'il a fait, c'est si pour exemple Kounia. Naïbou Kélé commencé à négocier avec Gang. Il faut c'est l'histoire. Monsieur était maire de San Salvador, monsieur était magistrat, monsieur commençait à négocier avec Gang. Il connaît comment Gang fonctionne, il a gagné contre Après ça, monsieur vint le président déclare la guerre avec Gang. Américain n'est pas d'accord. Monsieur dit américain, il n'y a pas bon de avec nous. » Ou ne toujours pas d'accord. ou ne toujours pas d'accord, oui, mais ma faites travailler dans le pays, moi-même pas un problème avec vous. Et si vous suivez publication que dans qu y a fait sur X, généralement, il a le plus présent. Je Monsieur toujours saluer de nouvelles nominations. Par exemple, dans le moment où je ne pas nommé mon nom presque chaque nomination, Monsieur salue, et je souhaite que vous de une bonne collaboration avec Salvador. Mais, Amérique est par style par de bonheur, monsieur, Mè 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 se gen kouraj. Mè mè se gen kouraj voul di kon sa kè li mèm. Amerike mpare bolè an vòw. Mè fòm fè travay pe yim. Sa gen negi sit ki kafel. Gen negi sit ki kafel. Negi yo gen avavle fel. On negi avavle fel. Pòske gen an esimè kèl pa gen asè fòs. Si pa gen asè moun an vel. Pòske pou fè sa tout. Pòske pou ekip moun an vòw. Paka pou kòw. Mè sa li mè mè mikosi. Kote moun sa yo e. Moun sa ki kafel. Jusk a brezan. Jusk Amerike ou gen interè nan peyi Salvador. E jusqu'a brezan nan e boukele, toujou apache de zekipman pou nan men Etats-Unis. Men, an menm tan, la apache nan men de lot peyi tou, ki kaba bou fril, e de materyel ave kompri preferansel. Dok si l jouen ke sel lal pi bomache pou li, lache tel, si se la Rusi, si se la Turki, si se an peyi tan kou, le Qatar ke li komanse bon zami, dayon li fe emi e an Qatar la, debake la Kali, pou montre tout moun ke peyi yasef, Si Emirate a la cadette de San Salvador, son pays qui a reçu de gros dignitaires, de gros dirigeants. Donc, pendant que M. a acheté dans les États-Unis, il a un bon rapport avec Américains, M. l'Irente, l'Indépendant, pour regarder de l'autre côté. Il je pense que son modèle pour nous suivre. Il a à son modèle pour nous suivre. Il tout. dit tout. Même cracher long pour imiter. Mais son modèle qu'on est capable de suivre, son modèle qu'on est capable d'expérimenter, son profil qu'on est capable de chercher en Haïti mais pour date nous on dépend, pour date négocier affaire politique, comme si vous me bagagez mon profil qui semble pas nain, il bouclerait. Marcus, bon, disons bagage. Non mais, non mais, comme qui te dit, un bagage non négocier dans la classe politique là. Eh bien, eh bien, comme si parler m'a parlé là, m'a parlé sans espoir. Où qu'on a un gros problème, nous gagnons, qu'est-ce qui est soif ou est-ce que ça, avant comme ça, où qu'on a un gros problème, nous gagnons, faire prendre responsabilité, mettre ensemble avec. sentiman parazit nou genyen, vin fèkè nou mal pou soti. Paske nou tout konsyant, libetè pa van nan machè. Se pa pou san rezon, apre l'independans, desa li nou di, sel sa nou genyen se te a. Se pa li menm pou nou pase, non selman pou nou proteje independans nan, E non selman sa tou releve ekonomi peyi ya. M pa ka kompran, plis pase 200 an edepadans, jodi am bezon materyel pou m monte la me la kay mwen. Pou m mete la me sa kampè sou depye militel pou l kombat insekuritey, Epi kounya la, m'oblije apre lon blan pou m'dil, s'il vouple, eske m'ka se si, eske m'ka se la. Fom foun chwa. Ki sa ka fe fomre le blan pou m'mandel, eske m'ka fe se si, eske m'ka fe se la. Paske m'ba dwat. Paske m'dou e lon bagay. Paske m'pa gran moun. Paske m'son parazit. m depen de li. Pou ki sa m bezwen an komunikasyon anseman vek la ou isi, m oblije ap mwande les Etats-Unis fave. I pa fe sens. M bezwen konnet anseman vek la Chine, fwa m ap di les Etats-Unis, sil vouple pas se si, pas se la. M goun problem. M goun handikap. Les Etats-Unis son be kiliye pou mwen. M pa ka di men depen de li. Gon travay ke m fe nan prop peyi m nan, ki pemet ke les Etats-Unis mette piye soukoum. An pou ekzop ki si kler. Je di anouge koumyen prezident, nef prezident. Eske madame youn nan prezident sa ou nan peyi da iti? Non, yo pa nan peyi yan. Eske pitik youn la deyo nan peyi da iti? Si gen de pap gen toa. Si yo la tou se pati moun pitik ki pral lekol. Men se de moun ki kapab responsab kap brase la janto. Nou tout kles ou sa. Mm -hmm. Chef polis la tou, responsable la, menm pa kwayo la. Nan kesyon fami, madame pitit, sayo se pi gwo ven sensib yon dirijan. Sou pa kreye kondisyon la, kayo, pandan ko chef, pou moun sayo la ansan makou, pa pwese wap ka pran oken desisyon. El la oubra le ou pou di, ok, Mpral di blan tel bagay ou bi mpral pase tel kote. Sa ki pase, wap getan santi mwen chen mpa pral la. Pase, jan peyi ae la, mpa ta reme madame wapitit mwen, vin vive la. Ou mem ou getan pa fyer de peyi po la. Ou mem ou getan santi ou pa alez pou madame wapitit ou vive la. Sa yo mpase, se ti bagay ki pipiti nou suppose regle. Mh mm -hmm. mh. Ale ala, es dras te vini an sema vek dosye, nepot ki mouman, sepeti a ka pon desisyon la, epi vire bagay yo tet an ba. Se pa mèm sepeti a moua ka pon desisyon. Mè sepitou l'internasyonal. Si nou kampe, nou di gariko ni pala anko, mouche le blan di ok, page problem nap remplase l'payon lot. Deme mate, eleksyon fèt nan peyi da iti, gen yon haisyen ki deside al patisipe, Ce sont les Haïtiens qui les plantent. Ce sont les Haïtiens, nous, qui qui remontent pays d'Haïti. Ce que nous avons dit, nous avons des possibilités pour les faire. Avec les courants dans le pays d'Haïti, route routes continuent à être faites, avec l'école, nous devons voir comment nous ensemble avec l'autre modèle de construction, parce que le pays est trop sale, trop vide. Nous devons planter la terre pour que nous soyons capables manger. Aisyen sa di me ki kote mbrel konsyon seri de kanal pou pemet peyizan kap ap jwen dlo pou ouze la te pou nou soti nan kesyon. Depan de sa alimenter, nou tout aisyen di ket gren aisyen sa, mouche, an pati de yel. Ti pa bliye, gon pa ket neg nan peyi da iti ki nan kesyon importasyon. Yo pa pou e aisyen sa bien. E gon kantite djuri kap soti os Etats-Unis d'Amerik. Kap rentren nan peyi d'Haïti. Mouchè le blan pa pouen Haïtien sa byen. Eleksyon ap fèt. Yon ka pa katouye Haïtien sa. Nou al votel li pase. Me goun lot Haïtien tou. Pabli ya jounen jodi ya, se pète pa kap ren okin desisyon kont la Republik Dominikèn. Goun gren Haïtien ki plus paret nan avantaj la Republik Dominikèn. Li plus paret nan avantaj... Les Etats-Unis, l'ot peyi ki diyo se zanmi Haiti et poutan zanmi an li mem li pa sispon pa se mize pande ou mem li pa se monte, se tout sa ou pa bezon la kayi pou bayi zanmi sa. Li vin paret an dezyem pozisyon. Li gen moun deyel tou, li gen sekte privé deyel, li gen le soli kakon pi deyel. Eleksyon ka fèt, Haitien ki 100% yon patriyot, yon nasyonalist, peyizan voteyel, Moun nan kapital la votel li pase, epi mèm mouchè le blan sa paret li di chanje rezultat ban mwen. Se pa sak pou pase, se sak ap bon pou mwen. Le sa se beti ap wadpon yon rezolisyon. Ki rezolisyon? Kone bre basi pou bre rezolisyon sa? Non, si blan te de non, mès esou so di awi, oui. blan di l pavle tel moun, epa blan nou kap di, kap di ke retire tel moun. Blan Braz di CPTA, degaje ou CPTA Braz l'oblige pre yon rezolusyon. Ke msot dit a lue ala, dan jem sot di ki imi nan dekou la. Se desisyon d'abo blan, elik ap pase paske blan l'aksepte nou te vo e gaz nan si mm -hmm. voilà. voilà. le pouli. Si nou permette mwen, la se desisyon blan fe CPTA pre, ki donk se desisyon blan ou final. E se mwen bagay ki sot pase la tout nan kagay ekonomi. Sa mwen le dout se ke si nou pati sou baz kyou, kelke swa goup nou manyen nan sosyete ya la, ke se bandi, ke se CPT, ke se gouvenman, ke se de lot fos politik, se nou pati sou baz ke se ak blan, se pou blan yap travay, ou koni sa kvin pase la, sa, sa ke kelke swa desizyon pou an nou preske pa kaba yo toy, eh? mabayol, sel tok en kaba yo, ou. <laughs> ou bral di pou sa ke yo gomoun, M ap kon lè lè do yo. yo. Yo ka di non. Efektif, mo ka di non ma akus. Mèm zanwa ke poten non. tou, ou pou chou akus lè. A part sa, se pa <laughs> dedouade nou san se ap dedouade ne gyo. Ye sak fem zou. Kelke par, fon gade ki soli sou a problem sa, pou se sou problem fondamental. Problem, dependans politik. Dok pou pon desisyon, l depande de ki sa Washington di, ki sa Departement d'Etat li mèm, li ap deside. Ki sa Ambassade Kanada di, Qui ça Le corps groupe de manière générale. Par bah, contre, s'il existait toujours, parce qu'il y a quelqu'un temps des corps groupe, depuis le Là, on dirait que le corps groupe l'écrasait. Li, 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 li Lila. Lila. Donc, Lila, ça ne faut pas attendre Moi, Ma qui ne faut pas attendre c'est parce que et, nous rappelons nous comment le corps groupe a fait actualité dans la période Jovenel Moïse de là. Je ne sais pas si on passe au pape Joël. Comment Madame Saterel est à l'époque Madame Lalim. C'était la limite qui tape, Fabio. pas vraiment parce que ni classe politique, ni secteur privé, les neuf présidents, c'est eux-mêmes qui permettent, d'y arriver là, c'est poisson casé dans même pas ce une l'autre explication en plus. L'autre explication, c'est que à un certain moment, Américais ont sorti toute griffonnette, ils ont dit, bon, quoi, groupe, mets nous prend du vent. On m'a géré le dossier avec l'Équateur, ça fait que c'est l'Équateur-États-Unis qui jouent une résolution pour Kenya. Non, le Conseil de sécurité des Nations Unies. Donc, ça veut dire... E si nou da kwa ke se moun sa yo, nap dedwane Haitien yo. Mè solusyon se jwen de moun ki indépendant, jwen de, de moun ki di, bon, interakè nou gen yansè an, an Haiti, e mè an fè de Haiti, an espace kote n ka vive, an fè de Haiti, an espace kote n ka habite, pou n montè blan ke se lan gen teren, basè de blan santi ke se lan gen teren, se lan vivi nou inou, lap vivi nou inou nan peyin. Marcus, Marcus, mon mais... remet, c'est pour montrer blanc, nous pas montrer blanc. Mais... Depuis mais... moi comme si nous parti montrer blanc, le vie semble avec on fait semblant, nous pays non. Mais, moué, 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 moué. mais mais en mais bon réalité, question des fermer sous lit, Fermer sous blanc complètement, parce que ça fait pays. Ça, bon va non, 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 c'est pas ça, d'accord. C'est respect pour les citoyens, respect pour les dresses. Si je suis respect pour les pas oui. Je pas besoin de pièces, non. Mais yeah. tout le bah monde continue, continuons. montrer blanc. Blanc n'a pa pas besoin mm. de montrer rien. Parce que chaque grand politicien haïtien commence à penser, Haïti c'est pour moi, Haïti c'est pour petit, moi, Haïti c'est pour chaque grand haïtien. Ok, Foucault va me faire vouloir. Et c'est ça que je vais dire. Quand on arrive là, c'est exactement là que je faire considération. Monsieur Marcus, Foucault. Et depuis qui le haïtien, vous voyez, qui dirige Haïti Il y a une considération sur a fait à lui, Marcus. Vous avez vu Bobo. Chalmaï Péralt. Oui, Mounsao, ils étaient des haïtiens. Mounsao, c'est haïtien. Ils ont un sentiment d'appartenance. Ils ont été prêts pour le camp en face blanche. Mais, je vais me dire nous avons passé pas là, Solino avez vu que c'est un homme qui Solino? Des policiers qui Solino, policier Jeff qui mourit Solino. Nous avons l'histoire de Jeff là, pas vrai? Nous avons ça qui fait Jeff mourit comme ça d'abord, c'est parce que il était senti Solino, c'est lui, c'est pour lui. Combien de haïtiens qui passent à Haïti qui sentent à Haïti qui sentent à Haïti qui sentent à qui senti bon sentiment d'appartenance avec pays Et ça, c'est ce que je dis, depuis qui leur nous avons Haïtiens te nous Haïti? Vous ça m'a dit là le la, madame yopala, petit là. Mais c'est parce que yop juste à fond job, yop pas haïtien. Et en songe, nous conseiller de nek qui passe là comme étant président de l'Assemblée nationale. On président de l'Assemblée nationale, c'est le deuxième personnage politique dans le pays. Nek la, tout en 25 ans depuis la travail pour blanc. Come on. Yon, pas haïtien. Ne, yon,

a tellement pas d'oué paye rien propre petit yo pas mettre l'école à Haïti depuis une fête c'est tout la guerre l'autre bourgan même c'est l'autre ball tout n'y mille pas jamais venir là Mais bon on peut pas nous parce que à un certain moment c'est moment... même moun yo ou pral mandé moun sa yo pour camper en face comme s'il pouvait prendre des décisions en faveur Haïti là importante Et poche là pour d'abord Et pour l'autre aspect je te disons pendant tout ce que maintenant, avec Fanatics Haïti, réflexion, et yo connaissent ça très bien. Moi, je toujours dis, et l'autre malheur nous encore dans tout ça qui là passé, c'est que c'est malheureux seulement nous mettons dans nos potions en Haïti. Malheureux de ne pas faire politique. Malheureux de ne pas de politique. Et malheureux de ne pas dans dans quel niveau est e la ISDS? Même, même si malheureux, tu capable de dire que c'est un état d'esprit, oui, mais nous connaissons sur le plan monétaire, m'a cette... même l'argent, éぞ... économique... de... la, la, e la, <laughs> nous prenons des ruines économiques, monsieur. Oui, mais pauvre. Là, pauvre. Nous prenons des ruines économiques. Comme on t'a voulu, le premier bagaille libre à penser pour ce n'est pas comme si. Maintenant, pour changer. Changer machine, changer Kaili, changer salier, changer statut économique, glacier, <sighs> lodge, après ça, c'est une possibilité, la garde pays. E sa kem di, komye fwa avre moun bi Haitien ki dirije Haiti. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra papa Modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.